Lavi se yon chwa. Se ou menm ki chwazi vi w. Se ou menm ki chwazi desten w. Ou chwazi fè sa w vle avèk vi w. Menm jan Bill Gates di, si w pòv, se ou k chwazi pòv. Paske w pa miltipliye aksyon pou vanse. Paske w pa fè anpil efò. Efò yo manke konvenkan pou yo konvenk lavi ke yo jwenn sa w dwe merite. Lavi se yon veritab lit. Yo toujou di sa k ap viv se sa k ap lite. Men ou menm èske w ap lite? Èske chak maten ou leve ou chita nan kabann ou, ou pa fè efò pou vanse, ou pa gen yon rèv, ou pa gen yon plan, ou pa gen anyen nan tèt ou pou vanse, sèlman w ap viv sou espwa, sou mirak. Lavi se yon veritab lit. M ap di l ankò, lavi se yon veritab lit. Se yon veritab konba ou gen pou w fè fas avèk pè, avèk anpil lòt bagay ki nan antouraj ou, avèk fanmi w, avèk zanmi w, avèk tout barikad ke lavi ap pote pou ou ki nan mantal ou. Men avèk fòs, detèminasyon, kouraj, ou ka rive fè sa ke moun pa t panse. Ou ka rive ye kote moun panse ke ou pa t janm mete pye w. Men jodi a, si w vle, se ou k pou detèmine vi w yon lòt fason. 2019. Pa kite 2019 pase menm jan lòt ane yo. Li lè pou w pran yon desizyon. Pa mete tèt ou nan konfizyon. Rete jan w ye a pou w ap vanse. Kwè nan desten w. Kwè nan misyon w. Chak jou fè yon pa pou ke vi w chanje. Mwen pa ka chanje vi w pou ou. Mwen ka motive w pou fè aksyon w dwe fè. Jodi a, leve. Leve ak kouraj, ak fòs. Pa rete sou gouvènman yon peyi. Pa rete sou fanmi. Men gade espwa w, gade l, trase wout lavi w. Petèt demen yon lòt moun a swiv li. Lavi a p ap ba w, lavi pa fè w kado. Lavi menm lè l te manman w, fò w travay, fò w vo sa l ap ba w. Ale. Si w dwe etidye plis pou w pase, pou w reyisi egzamen yo, etidye plis. Pa rete nan chita ak zanmi. Chak moun ap swiv wout pa yo. Chak moun gen anfè pa yo. Chak moun gen paradi pa yo sou latè. Men se ou menm. Kisa w chwazi fè ak vi w, ak desten w? Ki bò w vle rive? Èske w vle toujou menm kote w te ye a nan 10 an? Imajine w si w te fè yon pa, jodi a e pa la w t ap ye. Ou t ap pi lwen. Mwen vin motive w, fè pa. M p ap fè l pou ou. M pa ka fè l pou ou. Chak moun gen vi pa yo, fason pa yo, karaktè pa yo, defo pa yo. Chak moun renmen jan pa yo, fason pa yo. Jodi a se jou pa w. Jou pa w, pran desten w an men. Pa kite moun di w p ap anyen. Fè sa w dwe fè pou avanse. Fè sa w dwe fè. Ou kapab vanse. Ou ka fè l. Di l avèk konviksyon. Ou kapab fè l. Ou kapab reyisi. Moun ki reyisi yo pa plis pase w. Michael Jordan, ki fè tout sa yo, vin gen chaussures de marque li. Li te gen anpil defèt. Li fè anpil defèt jiskaske l vin la. Fò w prè pou fè fas ak defèt yo. Paske lavi se yon veritab lit. Yon veritab konba. Steve Jobs, yo mete l deyò nan pwòp antrepriz li. Li fè 20 tan pase deyò de li. Men aprè, vin gade konpayi Apple la, jodi a nan mond lan tout moun ap fè foli pou Apple. Paske li te kwè, li te detèmine l ap travay, ke yon jou l ap reyisi. E depi w ap travay, gen dè zespri, gad la p ap kite w konsa, l ap ede w avanse. Fè sa w dwe fè. Fè sa w dwe fè. Chak maten, medite sou sa w vle a. Ekri l, pataje l a zanmi w, menm lè yo pa kwè. Men gade lafwa, w ap rive. Yon sèl mwayen ke w kapab gade lafwa. Lafwa se aksyon. Se pa an espere epi w pa fè aksyon. Dye la, li deja mete tout lwa ki nan Bib la pou vanse. Se jis ke w pa konnen yo, ou inyore yo, men ou kapab vanse. Ou kapab fè sa w dwe fè a, fè l jodi a menm. Desten w nan men w, pran l an konsekan. Pran l an konsekan. Leve, leve. Se te Ariz Motivasyon k ap toujou bò kote w.